Nou rive nan dènye pati, katriyèm show live, uityèm edisyon Digicel Stars la. Yon konkou ke Digicel pote pou ou avèk sipò ZTE. ZTE ki genyen Chill Room nan. E an palan de Chill Room nan, se ladann ke Daphné avèk Mahalia te ye. Ann nou gade kisa yo t ap di anvan ke Mahalia vin fèmen emisyon an pou nou. Nou gen Mahalia Thélusma ki avèk nou nan Chill Room nan. Bonswa Mahalia. Bonsoir Daphné. Kòman w ye Mahalia? Mwen trè byen gras a Dye. Nou byen kontan resevwa w nan ZTE Chill Room nan. Kisa w pote pou nou aswè a? Como la flor de Selena. Ou danse menm jan ak Selena tou? Wi. Paske m wè ke w abiye prèske nan menm stil la. Wi. Donk, Mahalia pral chante pou nou Como la flor de Selena. Ann apresye l. Ane sa a, sanble ke atis yo gon ti panchan pou mizik panyòl. Paske Mahalia Thélusma pral chante Como la flor de Selena. Ann fè anpil bri pou li. Yes. Bon bagay, dènye prestasyon aswè a. Trè enteresan. Steve. Ah. M wè l tèlman ap devlope devan m. M chonje lè l te nan odisyon an, li te chante byen, men li pa t vrèman bay tout atitid li vin avèk jodi a. Jodi a, m ap gade l vrèman. Li chwazi yon bon mizik. Atis Selena, se yon atis ki vrèman sexy. Li vin la, byen sexy, menm jan atis la. M renmen, hold up. M ap fè vit, m ap fè vit. Li gen plis kontwòl jodi a. Li gen plis kontwòl jodi a. Epi gen yon bagay li fè m vrèman renmen, se lè l ap chante, li kite piblik la chante yon ti kras, men li pa fè l twòp. Gen moun, depi yo wè piblik la avèk yo, yo jis kite yo ba mizik la, epi ou ka chita, epi that's it. Bon bagay. Men, sèl bagay m ap di w se travay sou volume. Paske lè w ap danse konsa, ou kòmanse gate, li pa smooth, li pa swa tèlman. Travay sou sa, epi vrèman, w ap la nèt. Merci. Merci beaucoup, Steve. Myriam? Konpliman, paske mwen wè w ap asire, tankou dènye fwa, se w ap bouje byen, epi ou chwazi yon chan ki ale avèk tenb vwa w, ok? Se bon kote ke w pa pran okenn risk initil, ok? E sèl ti rekòmandasyon m ap fè w, ou se yon bèl moun, lè w fèk kòmanse chante a, ou souri epi w fije la pou la. Kontwole sa. Paske lè w fè sa, se kòmsi souri lan pa reyèl, alò ke m konnen ke w ka souri reyèlman. Ou la? Donk se bay li epi kite l. Lè w ap chante me duele, me duele siyifi sa fè mal, la ou pa ka souri. Ok, donk konprann byen, konnen byen sa w ap chante a pou w ka fè tout bagay yo matche ansanm. Konpliman, m espere w ap gen vòt pou kontinye. Merci beaucoup, Myriam. Ti Joe. Se youn nan atis ki pi elegant, m ka di, nan atis fi ke m wè la. Se youn nan atis ki gen mwens pwoblèm strès. Se youn nan atis ki gen mwens pwoblèm strès, malgre ke li strese kanmenm, men m ka di ke li kontwole jès li, li kontwole tout, alò li domine stage la, e li danse, li gen tout, anfen, bon, men menm m renmen sa m wè a, e m ap di w kontinye kenbe la, pase pa bliye, from day one, m te di sa la, mwen konte sou ou, pa fè m wont. Bon bagay. Mahalia Thélusma, li bezwen sipò ou menm pou li kapab rete nan konpetisyon an. Kontinye vote pou li ak yon SMS oubyen yon apèl nan nimewo l ki se 1300 1 3 0 0. Konpliman, à la semaine prochaine. Men kòman pou vote ak selilè w nan Digicel Stars. 1, Konpoze nimewo atis ou a. 2, Peze OK oubyen Send. 3, Tann operatè a pale avè w pou di w vòt ou a pase. Se sèlman 3 etap sa yo pou vote ak yon apèl nan Digicel Stars. Men kòman pou vote ak yon mesaj tèks nan Digicel Stars. 1, Ale nan meni telefòn ou an. 2, Seleksyone mesaj. 3, Seleksyone tèks mesaj. 4, Seleksyone nouvo mesaj. 5, Tape mo vote. 6, Voye l nan nimewo atis pa w la. 7, Seleksyone OK oubyen Send. Mèsi paske w vote nan Digicel Stars. Waw, alon bèl show ke nou sot viv aswè a. Kounye a ke tout atis yo fin chante, ann nou reviv kòman yo te jwe aswè a nan katriyèm show live la. Absans ou nan kè m fè m pi chagren. Mwen pa bwè, m pa manje, m ap panse tout jounen. Zanmi ap mande sa m genyen, mwen pa di anyen. Jenn jan, jenn fi renmen pou yon pen kotidyen. Gason ap bay manti, yo toujou ap pati. Sa w pa renmen pou ou pa dwe vle l pou lòt moun. Woyo, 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 waya, waya. Woyo, woyo, waya, waya. Nou rete konsa, nou wè w pran bèl pwomosyon. Ou vle imite men ou pa genyen edikasyon. Ou di w se inivèsitè men w pa gen pyès kondisip. Ou vle inyore si lavi a genyen yon prensip. Sekrè fanm kreyòl la nan men m. Sekrè fanm kreyòl la sou kè m. Enpòtans fanm kreyòl la ou wè, m ap konfime. Fanm kreyòl la san parèy. Quiero ser tuyo en delito, pero tengo miedo. Prométeme que no me vas a dejar sin tu amor. I'll give you my heart, baby, you gotta promise. Como una flor con tanto amor me diste tú, mi machito, mi macho, dulce verde. Yo te 16 nan 2 premye show a. Kounye a yo 8 sèlman. Yo sot ban nou 8 bèl prestasyon. M ap mande n bat yon gwo bravo pou atis sa yo ki avèk mwen sou sèn nan. Chak semèn, yo ap vin pi piti jiskaske nou jwenn atis pami yo menm ki la, ki ap genyen konpetisyon. E pa bliye, eliminasyon ap kòmanse sou sèn sa a semèn pwochèn. Nou rive nan bout emisyon aswè a. Mèsi ou menm ki t ap gade, ki pa janm rate ti randevou Digicel Stars ou, ki toujou vote pou atis yo, e ki fè pwomosyon pou yo tou. Mèsi ou menm ki pa janm rate ti okazyon tou pou vin asiste Digicel Stars isit la nan studio Trip TV. Mèsi tout ekip teknik la, mèsi jij yo. N ap wè semèn pwochèn pou senkyèm show live la. Merci beaucoup. Bye bye et bonne chance à tout atis yo.